Èske w te konnen, apre tout rechèch mwen fè, mwen jwenn mizik sa a. Se pa menm klas, se pa menm vi, se pa menm revèy, se pa menm vi, se pa menm mak, se pa menm pri, ou ka konprann, san pa menm di. Gen entèpolasyon sou mizik sa a. Pas la même carrière, pas le même vécu, je suis pas ton bro, je suis pas ton bro. Pas la même carrière, pas le même vécu, je suis pas ton bro, je suis pas ton bro. Pas le même clip, pas le même clip, pas le même dos, pas le même dos. Jan anpil moun ap fè konprann sou rezo yo depi kèk jou, Wendyy ta fè kopi kole sou mizik atis kamewounè Sojip, Je suis pas ton bro, pou l fè mizik Se pa menm bagay ki sou dènye EP li ki rele Patwon ki te soti nan mwa jen 2022. Si n dakò ak definisyon entèpolasyon an, nan ka sa a, mizik Se pa menm bagay Wendyy a fè entèpolasyon nan mizik Sojip Je ne suis pas ton bro. E mizik Sojip la te soti 16 avril 2021. M konnen anpil fanatik.